Men de kote majorite moun kreye richès yo. Nan Amerika, nan peyi beni an, peyi yo rele tè pwomiz lan, peyi yo di w depi w vin ladann ou pa ka pa rich lan, peyi yo di w se paradi an, majorite moun ki rich oubyen ou wè ki gen anpil kòb nan peyi sa, gen de kote sèlman yo fè li. Premye kote a, yo fè l nan kreye biznis, sa vle di biznis la fè yo rich. E dezyèm kote a, yo fè l nan envestisman, sa vle di yo envesti kòb yo pou yo vin rich. Mwen santi m pale twòp de biznis, jodi a mwen vle pale sou investment oubyen envestisman. E majorite moun ki vin rich nan investment oubyen nan envestisman, se de tip de investment yo itilize pou yo fè kòb sa yo. Premye tip envestisman yo itilize se stock market lan, e dezyèm tip de envestisman yo itilize se real estate. Pou moun mwen yo ki sot Ayiti an, ki pa gen okenn ide de kisa stock market lan ye, oubyen kisa envesti nan real estate lan ye, mwen pral ba w yon ti ide, pran plim nou, pran kaye nou, paske mwen pa kwè m ap retounen sou li. Avan mwen antre pi fon, lòt bagay mwen vle nou konnen, videyo sa mwen fè l jis pou edikasyon nou sèlman, li pa yon konsèy finansyè. E lòt bagay m ap fè w sonje, si w poko achte ebook mwen an, ki fèk sòti, ki rele 21 fason w ka fè lajan pandan w ap dòmi, ekri passive nan kòmantè an, w ap jwenn yon link pou w ka download kopi pa w lan, pou w ka sipòte travay la. Ok, vin nou gade kisa ki stock market la. Stock market la, li vrèman senp pou konprann. Ou jis ale nan yon konpayi, ou achte yon ti kal nan konpayi sa. Se sa sèlman li ye. Si w gen 500 dola nan men w, ou antre nan yon store Apple, ou p ap ka achte yon iPhone 17. A menm 500 dola sa, ou ka al nan Apple, ou di, Apple, m te bezwen achte yon telefòn 17, men mwen pa t kapab, vann mwen 500 dola nan konpayi w nan. Konpayi Apple a li menm, li gen yon bann ti tranch ladan l. E chak ti tranch sa yo, yo ka vann 250 dola. Tranch sa yo menm, yo rele yo shares, e an kreyòl, yo ka rele yo aksyon. So, toutan Apple li menm l ap byen fonksyone, li soti a new iPad, li soti a new iPhone, moun kontinye ap achte, de ti tranch ou t achte pou 500 dola, sa nou rele shares yo, yo kòmanse ap pran valè, yo kòmanse moute 600 dola, 700 dola, 800 dola. Si ou vle, ou ka retire enpe nan pwofi an, sa vle di ou pral vann ti kal nan Apple an pou w ka achte nan lòt konpayi k ap grandi tou. Nèg k ap jere stock market yo ki nan yon kote nan New York lan ki rele Wall Street, nèg yo di, e si m ta pran tout gwo konpayi k ap byen fonksyone nan peyi an, m ta mete nan yon sèl baskèt, mwen fè ti tranch avè yo, mwen kòmanse vann moun yo. Mesye yo di, wi, mwen dakò a ide an, nou pral pran 500 gwo konpayi, n ap mete yo nan yon sèl panye, ba l yon non ki rele S&P 500. Ban m moutre nou kisa m vle di pa la. Men sa nèg yo fè. Yo pran yon panye, yo pran, yo met Apple ladan l, ki se yon gwo konpayi. Yo mete Nike ladan l, ki se yon lòt gwo konpayi. Yo pran Tesla, ki se yon lòt gwo konpayi, yo mete l ladan l, yo bay panye sa non rele S&P 500. Sa.